Bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou tounen ankò sou chanèl Cooking with Esther channel. Jodi an nou pote yon ti videyo pou ou ki se pate kòde, ayisyen pate kòde. M ap fè li avèk corn dog ansanm avèk ze bouyi. Pou nou fè resèt sa, sa n ap bezwen, n ap bezwen lwil pou nou ka fri l. N ap bezwen farin ki se all purpose flour. N ap bezwen sèl, n ap bezwen red bell pepper, n ap bezwen green bell pepper, n ap bezwen zonyon, n ap bezwen tomat, n ap bezwen garlic, n ap bezwen Creole season, n ap bezwen Goya season sa, n ap bezwen Goya season sa, n ap bezwen all dog, 3 all dog, paske m p ap fè anpil, e pou timoun yo m ap fè l. N ap bezwen 4 ze bouyi. N ap bezwen yon ti epis blende ayisyen. Epi n ap bezwen sa a ki se mantèg nan lang pa nou an, mantèg. Nou bezwen yon sèl ti spoon nan pou nou ka met nan farin nan. Avèk bè. Epi n ap bezwen yon ti pikliz. Paske moun lakay mwen renmen lè pate a pike, m ap montre nou kòman mwen fè l. Ebyen oke, swiv ansanm avèk mwen. Mwen pral montre nou kòman mwen pral pase farin nan. Menm si farin nan pako ouvè, but mwen toujou renmen pase farin mwen nan paswa anvan mwen fè pat la. Swiv avè m. Menm si farin nan deja te li tou kachte, mwen toujou renmen pase yo. Li pwòp wi, men mwen toujou pase farin nan nan paswa anvan mwen fè pat la. So, sa se kantite pat lan, se kantite farin nan m bezwen. So, swiv avèk mwen, ok? Ok timoun, sa se farin nan nou te wè m t ap pase an. Pou n al fè pat lan, jan m te di nou an, n ap bezwen yon kiyè nan mantèg sa. Gen yon lòt name brand wi, ki se Crisco. Kenenpòt ladan yo bon. So, e sa m te jwenn kote m te ale a. So, se sa. Ou mete yon kiyè ladan. Epi, mete yon kiyè bè ladan. Kounya, bè a avèk mantèg lan ladan, m ap melanje yo ladan. Anvan ke mwen bat li, m ap melanje mantèg lan ansanm avèk bè an nan farin nan. M p ap fè anpil paske timoun yo ki di m yo anvi manje pate. M t ap mete aran ladan, yo pa renmen sant aran an, yo pa renmen gou a. So m ap just fè li avèk ze ansanm avèk aldòg. Yeah, m ap byen melanje yo la, ladan konsa. Timoun, sa se dlo ke m pral bat farin nan, pat lan. Mwen mete yon spoon epis ladan, epis ayisyen. Sa fè mwen fè sa, gen moun ki just fè dlo an avèk sèl sèlman. Mwen menm mwen mete epis ladan. Rezon, pou pat la ka gen bon gou. Mete yon ti epis blende ladan. Epi, m ap mete yon ti season, creole season, ke nou konnen mwen renmen anpil lan. Ki pa anpil, half a spoon. Ou konnen epis lan gentan gen magi, li gentan gen tout lòt bagay ladan, so mwen pa pe mete magi ladan. M ap mete yon ti kal sèl ladan. Yon ti kal, yon ti spoon sèl ladan. Paske nou pa manje anpil sèl isi an, paske epis lan gentan gen tout bagay li ladan. Ebyen ok, sa se dlo an. Swiv avèk mwen pou nou wè kòman m pral bat li. Sa se pat lan, mantèg lan avèk butter a byen fonn ladan. Kounye a se dlo a ke m te montre nou kòman m ap fè l lan. So m mete li nan sa. Konsa. M kòmanse l avèk kiyè anvan. Apre sa m pral bat li ansanm avèk men mwen. Konsa. Mwen bliye m pa t di nou sa nan kòmansman videyo a. N ap bezwen yon roller, bagay sa, se yon roller, avèk yon cutting board pou nou ka woule pat lan lè nou pral fè pate an. Si w gen yon table tou ki yon clean table ke w ka fè l ladan, ke nenpòt bagay ki plat ke ou ka fè l ladan, ou ka woule l sou li pou l ka byen rale. Pou nou ka gen yon farin, yon pate ki vrèman, ki pa twò rèd, ki vrèman, lè w ap manje l fonn nan bouch, byen gou. Se konsa nou pral bat farin nan, byen bat ansanm avèk men nou. Men m te gentan lave deja, li pwòp deja. Sa se pat lan, m ap byen pat li la. M ap byen rale l. Apre m fin bat pat lan, jan w wè m ap bat li an, m pa fè anpil, e sa k fè nou wè pat la pa pran anpil. Lè m fin byen bat pat la, jan w wè m ap bat li an, m pral mete li nan yon bag, m ap mete l anndan frijidè a pou inèdtan. Lè w fè sa, li fè marin, li fè, men m di marinad, li fè pat pate an byen fen. Li pa toujou yon bon ide, ou ka fè l wi, men li pa toujou yon bon ide lè w fèk bat yon pat epi pou tou fè pate ansanm avèk li. Li toujou bon ou mete pat la chita nan yon plastik bag, ou mete l nan frijidè a. Si w pa gen frijidè, m konn wè moun Ayiti yo pran yon tawèl ki mouye ak dlo frèt, yo mete, yo vlope pat la nan yon bag ladan. But isi nou gen frijidè, lè m fin byen bat li, ou wè pat la, li byen rale. Lè m fin byen pat li, byen rale l, m pral mete li nan bag lan, m ap montre nou. Ok, nou mete yon ti lwil doliv nan sa. Pa anpil, tou piti. Kounye a m pral mete òldòg lan ladan. Sa se fas lan m pral prepare. M ap montre nou kòman m ap prepare fas lan pou m ka mete anndan pate an ansanm avèk ze an. Sa se fas òldòg lan m pral prepare. Mete li la ap byen fri. E sa se lòt bagay yo m pral mete ladan, tomat lan, bèl pèpè a, onions lan. M ap mete pou m ka fè fas lan. M ap sote yo ladan, m mete li sou medium. Mwen mete sa, m mete yon ti half spoon nan fas lan. Mwen mete yon half spoon of nan sa. Epi m ap met Creole season nan, m ap mete yon ti kal nan fas lan. Pou l ka ba l yon bon ti taste. Donk, m ka di yon half spoon. Sa, m ap mete yon ti kal vinèg, yon ti season sitwon ladan. Epi, n ap brase sa konsa pou nou ka fè fas lan, pou nou ka mete anndan pate an. Swiv avè m lè l fini pou m ka montre nou. M bliye pou m te montre nou kote m ap mete yon ti kal garlic ladan pou ka ba l bon gou. Ebyen ok, kan l fini, m ap kite li ap marinade la pou l fri. Pa anpil, m ap montre nou rezilta a, fas lan pou m ka pral mete anndan pate a. Swiv avèk mwen. Ok guys, sa se fas lan. Nou wè kòman li ye. Li santi bon, vrèman gou, li santi bon. So kounye a m pral mete li nan yon bòl pou m ka al montre nou kòman ke m pral mete li nan pate a. Sa se fas lan. Jan w wè m te fè l la, se konsa. Swiv avè m pou nou wè kisa m pral fè ansanm avèk fas lan, ok? Guys, sa se fas lan. Li fini, m etire l, m mete li nan yon bòl. Sa se ze an m te montre nou an. M te gentan bouyi l, m rache l. Sa se pikliz lan. Tout sa yo prale anndan fas lan. Paske nou menm lakay mwen nou manje anpil piman. Nou manje piman, lè n ap manje pate nou renmen pou l gen bon ti piman. So, sa se pat lan m te kite nan frijidè, nan plastic bag pou inèdtan. Kounye a m mete l deyò, li byen molas. M ap mete yon ti farin ladan pou l ka byen kenbe kò l lè m ap koupe l. Li byen molas. M gentan byen rale l la, m ap refè sa ankò. M te lave men m. Refè sa. Kounye a la, m te gentan ap byen rale l. M ap pran yon ti moso, m koupe l a yon ti kouto. Mete li la. Sou sa la. Sa se cutting board lan. Avèk roller an. M mete yon ti farin sou li pou l pa stick ladan. Epi m rale l konsa. M bezwen yon lòt ti farin ankò. Thank you. M ap bat, oh, antan m ap fè sa la, bòd lan kase. Ki pa yon pwoblèm, ki pa yon pwoblèm, li kase. Wow. Ki pa yon pwoblèm. So, just gade kòman m ap fè. M pral clean counter an. Li gentan clean, but m pral re clean li ankò pou m ka fè l sou tèt counter an pito. Pou l pa ban m twòp pwoblèm. Kounye a la, sa se fas lan. N ap pran, mete l anndan l. Mwen pran pikliz lan, paske nou manje piman nou menm. Mete pikliz la anndan l. Si w pa manje piman konsa, jan w wè m t ap fè fas lan, ou ka rache chou piti piti. Ou mete nan fas lan tou. Si w pa manje piman, ou pa vle met pikliz, ou pa obligasyon pou mete pikliz. Ou pran chou, ou mete ladan, ou rache l piti piti, epi ou tou fè fas lan ansanm avèk li, ansanm avèk hot dog lan, oubyen si se aran, whatever sa w ap fè a. Ou wè kòman m fè l? M pran yon fouchèt, m peze pwent lan, konsa. Konsa. M vire l bò pou l ka byen fèmen. Epi m mete yon 3 ti tou fouchèt ladan pou anndan l ka byen kuit. Konsa. Kounye a m pral mete l nan lwil la. Fri. So m ap mete li nan lwil la pou l ka fri. Swiv avè m. Wè jan l ap byen fri la. Ok. Sa se sa m te mete an. Li gentan byen fri. Byen bèl, byen fri. So sa gentan bon. Ou pa bezwen, lè w ap mete li, ou pa bezwen mete dife a sou gwo dife pou ke l pa twò boule, pou anndan l pa byen kwit. So sa byen jòn, byen bèl. Li gentan bon. Kounye a m pral mete lòt la. Sa se yon lòt mwen koupe. M ap prale rale li sou sa, byen rale. Paske m pa renmen lè farin nan, lè w ap manje pate an, farin nan rèd. M renmen lè pat lan, lè w ap manje pate an, farin nan fonn nan bouch ou. Li pa rèd. So, pou l pa rèd, fò w byen rale pat lan, jan m di nou an. Epi tou, fò ke lè w fin bat pat lan, fò w kite l nan frijidè, yon kote ki frèt pou yon inèdtan oubyen yon 30, 45 minit. Epi, pou l ka byen bagay, byen mòl. Epi pa janm bliye mete ti bè. Menm si w pa ta gen mantèg lan pou mete ladan, toujou mete ti bè pou ka bat pat lan ansanm avè l. So, ok. Pat la sa, mwen pran sa, mwen mete ladan. Hot dog lan, fas lan ansanm avèk green pepper, red pepper, onions lan. Mete ze an. Epi pikliz lan, paske nou manje piman isi an, jan m di nou an. Sa li optional, pa obligasyon. Si w pa vle fè l konsa, ou ka ranplase l avèk chou. Se konsa. Nou fèmen sa konsa. Nou pran fouchèt lan pou l ka byen fèmen. Nou peze ti pwent yo. Konsa. Ok, sa se lòt la m t ap fè a. Mete li nan lwil la pou l byen fri. Ok guys, sa se lòt lan. Wè kòman l ap byen fri la. Mete dife a sou medium pou l pa just se deyò a ki kwit pou anndan an pa byen kwit. Ok guys, sa se rezilta pate kòde ayisyen an. Si nou te renmen ti videyo sa, silvouplè, kite yon like pou nou, share avèk yon zanmi, yon fanmi, kite yon comments pou nou pou ta di nou kisa w ta vle nou fè next time. Mèsi paske w te pran tan ou pou te gade videyo a. N ap wè ankò nan yon lòt ti videyo, yon lòt fwa. Bondye beni nou, epi have a good day. Bye bye now.